Se mwen ki remèsye w. Dakò, kenbe la. Madam, bonjou. Bonjou, mesye Guerrier Dieuseul. Bonjou, Johnny Ferdinand. M salye tout oditè, oditris Radio Télé Caraïbes. Bon. Ki sa k mennen w la maten an? Sa k mennen m la, mwen se yon jèn demwazèl 22 zan. E mwen gen yon pitit fi. Mwen te ansanm avèk papa l, men pou byen di w, jan bagay la ye, m oblije lage l konsa. Mwen se yon jèn demwazèl, e pa t konsa m te ye, m se yon jèn demwazèl, se sou rezo a m te konn brase. M te konn brase pou m fè, nou konn kòman bagay yo te ye. E m pa t konsa tou. Non, w di brase. Non, abi, sou rezo sosyo. Èske w konprann? Non, lè w di brase a, sa w te konn fè a? Brase, pa egzanp, m te konn fonksyone avèk dyaspora. Jan bagay la ye a, m oblije ba li konsa. Wi, wi, wi. Èske w konprann? M pa t eta m te ye a. M pa t konsa, m te fanm, m pa t flanm, m pa t konsa, jan m ye a la, m pa t konsa. Èske w konprann? Ou te pi anfòm. Ok, èske w konprann? Wi, nou gen Android, nenpòt moun ki al tcheke Geralda Altidor la, epi n ap wè, n ap wè fanm sa a. Ah, e Geralda w rele? Geralda Altidor. Geralda Altidor, pou m gade. Sa vle di m pa t. Kounye a sa k pase menm? Sa k pase, m vin jwenn a papa pitit sa sou rezo a. Li fè m bliye tout bagay. Ah! M lave men m, mwen kite rezo sosyo, tout bagay, m vin fè 10 mwa avè l nan kay. Epi mwen vin ansent, mwen fè bebe sa. Kounye a pandan m fè bebe sa, e misye te konn, malgre m pa konn soti, li di w ap fè jalouzi, li te ban m yon telefòn, li pran l. Pandan m ap pale avè w la, m vin nan Karayib, m pa gen rad. Tèrye wouj mwen sot la pou m vin la. Pandan m soti e pandan li mete m deyò lakay li, m pran pitit mwen, m marenn bebe sa, li pran m l al Tèrye Wouj ansanm avè m. Kounye a pandan l rive Tèrye Wouj, sa m te genyen pase, ou konnen. Lè se moun k ap resevwa w s on lòt bagay. Kounye a tout sa m te genyen fin pase. Yè aprè, yè maten l rele m, li di m, a, pa gen lechwa. Mwen se timoun Plato Santral pou byen di w. Li di m pa gen lechwa, li gen 3. Sa e ou, Geralda? Mwen menm, sa se mwen. Geralda, sa se mwen menm. W ap jwenn mwen gen 7 paj Facebook. Tout se Geralda. Wè depi w gade tout, gade sou paj Geralda Altidor a, tout fanm ou wè k pi bèl la, tout se mwen menm. Ok. Ok, ok. Ebyen. Sa se ou, Geralda? Tout sa, sa e gran sè m, li Kanada. Ah, gran sè w. Ah, padon. Ok. Kounye a, sa k pase menm, Geralda? Ebyen, sa k pase? M te vin al vle e m se timoun Plato Santral e m vin al kot makomè m nan yè m maten leve e devan radyo a m dòmi a timoun nan wi. On a pran tout rad sou sal devan radyo a m. Oh sa se ou Geralda? Klè, sa e djaz la. Sa e djaz la wè. Èske w konprann? Sa e domo. Ya, sa se mwen menm. Wi. Se pitit sa a ki te met a mi a. Wi, wi, wi. Ebyen mesye Dyesèl, makomè m kanpe l di yè m maten li di m li gen 3 timoun pou l voye lekòl, pa gen lechwa, chache yon lòt kote pou m ale. M se timoun Plato Santral. M sèlman pase nan Radyo Karayib, m pa bezwen anyen. M jis bezwen al nan peyi m. Yon moun ki ka fè m jwenn yon ti mamit sik, yon ti diri, yon ti lwil, yon ti daypè, yon ti lèt pou m bay timoun nan, avèk kòb machin nan m prale. Pa prete m pral nan peyi m. Wè pou byen di w m pa gen telefòn mesye Dyesèl m pa byen bay tèt mwen manti m pa genyen l. M pa genyen l. M pa genyen l m ap soufri anpil. Gad on biblo pitit Bondye ban mwen. Kounye a kote nèg la? Ou di m nèg la mawon? Non? Non li pa mawon lakay li l pran lòt fi li gen fi lakay li. Oh li pran lòt fi? Li pa okipe pitit mwen an. Mezanmi oh. E li pa jwenn mwen a pitit li, mwen sou rezo sosyo a m lave men m kite tout bagay. Kite tout bagay. Mesye Harold mwen m kite tout bagay nèt. Jis pou m te ka viv avè l. E men m fin pran pitit la, timoun nan se mizè l ap pase. Mezanmi gad yon timoun nan men m met sou ekran an, nou mèt gade m, nou mèt gade m sou rezo sosyo. Dakò. Men m kwè gen anpil nan nou nan dyaspora yo k ban m manti anpil. Nou fè m diton anpil wi. M pa mande mal pou nou non. Paske lè m t ap vann tèt mwen sou radyo, sou rezo sosyo, fò n konnen pou grangou m t ap fè l. Enben jounen jodi a la, men eta Geralda vin ye. On pitit ki mete. Dakò, dakò Geralda. Dakò. Gon moun k ap voye ale, zanmi an pa vle m site non l, men l ap fè yon jès avè w. Dakò? Ou mèt fè yon ti tann nou la, Geralda. Pa gen pwoblèm, mesye. Dakò. Mèsi. Pwoblèm ou an ap rezoud. Dakò, Geralda? Rete la, rete la, pa kriye twòp, ok? Ok, bon, Papi, ou pase anvan lè, e.